se lafèm nan ye. Wi, nou travay nan tout espas sa la. Sa se yon diri ke m plante la. Men ou wè se a lèd de pwi ke m awoze l. E m pa gen dlo la depi 2 mwa. E diri sa a anonse. Konbyen tan diri a pran pou l fèt? 3 mwa 20 jou. 3 mwa sèlman? 3 mwa 20 jou. Donk nan 4 mwa ou gen dwa fè 3 rekòlt. Diri. Diri pa ane. Donk si n vle bay peyi a manje. Ay, ay, ay. So tan l pran pou diri a soti Vyetnam pou rive bò isi a? Menm tan. Bato a fè 3 mwa 20 jou pou l kapab, pou l rive bò isi an. E diri a pran 3 mwa 20 jou pou l leve tou. Men, e, m panse ke si nou vle, n ap fè l. Pa gen volonte a? Non, non. Bon, gen dwa gen volonte a tou, men nou pa gen pouvwa. Non, pouvwa se ou pou kapab defye l. E pa paske pouvwa a pa vle w pwodui ke ou menm ou pa fè konplo pou pwodui. Konprann? Ou fè konplo, ou maniganse kijan pou pwodui. Lè w gade diri sa pa egzanp, ki kantite diri sa yo ye la? La ou gen, sa pa anpil diri kanmenm. Li pa anpil, men ou gen 16 tare ki sa kòm ta di w, se yon ekta. Ah, ok. Donk ou gen yon ekta la. Donk ou ka fè 4 a 5 tòn la. Sèlman? Wè. 4 a 5 tòn diri ka fèt la? Wi. Men yon tòn diri se 22 sak. Ah, ok. 22 sak de tay. Nan anviwon 3 mwa 20 jou. 3 mwa 20 jou. Ki kantite moun ou bay travay bò isi a? Anpil moun veni de partou. Anpil moun. E gen anpil moun tou ki sanse rete menm isi a an pèmanans. Sa vle di ou gen apeprè yon ventèn danplwaye de fèm nan an pèmanans. Men de tanzantan lè genyen sezon, ou anplwaye moun ki sòti plizyè kote. An palan de sezon, nou pwodui, nou gen de sezon kòmsi nou pwodui plis oubyen? Wi, lè gen sezon, lè gen dlo. La e kote ke ou konn pa ka mache wi. Lè gen inondasyon dlo. Gen anpil dlo la? Wi, lè gen inondasyon dlo a konn ba w jis nan senti la kote w ap mache a. Men nou pa gen yon fason nou ka fè pa egzanp pou nou stoke dlo a, fè yon lak? Wi, m fè sa, de espas, menm si l pa pi gwo, men gen yon kantite dlo m konn sovgade ki ka sèvi m pou yon 48 èdtan si gen yon sechrès, men l pa ka kenbe twò lontan paske yo pa fè de baraj twòp, men gen de travo yo fè nan lòt zòn, Agro Action Allemande te enplike nan yon seri de bagay, gen nan yo ki rete toujou. Kanal sa yo, se kanal irigasyon yo ye? Kanal irigasyon, se amenajman. Sa yo se ponp oubyen dlo ki sòti? Pou ponp. Ponp, se dlo ponp lan k ap pase la. E tout sa la ankò, se kanal k ap mennen dlo a. Tankou w wè lè w pèdi yon rekòlt, men sa l ye. Sechrès. Men sa l ye. E sa, tout sa plant an diri. M pa gen tan, m pa ka sove l. Paske pa gen dlo. M pa gen dlo. Men m gon kantite m ap eseye sove. Men tout sa la nèt te plant an diri. Tout sa ou pèdi la? Pèdi. Paske pa gen dlo. Non. Se bagay ou ka al pran san w pou w konprann byen. Paske w ap wè diri a, si, se kankou m ta di w diri a ap goumen avèk chalè a. E bò isi a sanble fè cho anpil. Bon, depi solèy yon kote. Tu vois, on est à l'est de l'île. Donk, solèy la sòti a lès pou l travèse. Ou gen solèy. Wow. Tout diri sa m ap gade a. Tout sa la pèdi. Pèdi. Si w al fokis pou wè si kamera a vle montre w espas yo, tout sa la, se diri ki pèdi. E m pral montre w, ou pa gen lechwa. M pral montre w. Tout sa yo se pye diri. Tu vois, ki tounen pay. Ou wè sa? Men se yon gwo pèt ke nou fè la. Anpil. Sa yo se pye diri. Tu vois, ki tounen pay. Se pa zèb non, se pye diri. Tu vois? Men ni. E l ap seche. Lè l seche, diri a se yon plant ki gen dlo ke l ye nan kò l. Donk w ap wè ke w pa ka jwenn dlo ankò. Tu vois? Sa a pa gen dlo ankò, ou wè l pay li sèch e l ap seche jiskaske li fin seche. Men, yon pèt konsa, konbyen ou ka evalye l? Anpil lajan. Anpil lajan wi pou fin fè labouraj, sa m t ap di w yo. Epi lè l fin ankò, ou bagay. Anpil lajan pa yon chif nòmal, men si w ale nan rikòd ou pou w ka wè konbyen w depanse pa ekta pou w ka fè diri a. Donk lè w mete la yon 10 ekta konsa ki pèdi. Men, w ap pale yon 10 ekta konsa ki pèdi? Wi, li fè yon bon sòm dajan. Men ou ka jwenn detay sa yo nan ofis lan. De chif. Fèm nan ale jiska. Wè, tout espas sa yo la, se fèm nan. Kote ke nou eseye reyisi, se la yo. Paske lè n gade, lè n gade ke nou pèdi la. Mentnan nou avanse avèk ti dlo ke n genyen an, se sa k fè w wè n ap monte pano solè, n ap monte, n ap eseye aktive pwi yo, paske pwi an rete yon plan B. Men lè w wè la, m ka ba w garanti ke se dènye fwa m pèdi diri la. Paske m gentan mete, m gentan mete tout estrateji yo, tout pwi m gentan fouye. Men se yon plan B ke l ye. Men pa tout peyizan ki gen chans sa. Donk lè mwen menm mwen genyen l, rès dlo m genyen an, si m devèse l sou tè yon peyizan, l ap fè diri avè l. Men si l pa devèse sou li, li p ap ka fè diri. E m ap di w, nou prale la pou wè kote ki reyisi an. Ou wè pa egzanp, la ki gen chans jwenn yon ti dlo. Ou wè, e ti dlo sa a, ti dlo sa a sòti nan dlo, nan dlo ponp lan. La w ap wè yon pye diri ki sot la a, se diferan. Tu vois? Ou wè? Ki gen dlo. Ki gen dlo, e ou wè sechrès la pa. Tu vois? La ou gen dlo. E lè diri a plenn, se la grap diri an sòti. Tu vois? Se la grap diri an sòti. Anndan kè diri an, e l monte. Donk lè l rive la, epi l jwenn sechrès la, epi l pèdi. Donk ou pa. Sa eksplike, sa, tout konpleksite sa yo, tout bagay sa yo eksplike poukisa ke nou pa kapab, poko ka bay tèt nou manje, paske manke mwayen. Nou manke mwayen. Se pa vle nou pa vle fè manje. Nou pa gen mwayen. Nou pa gen ankadreman. Ou wè se ti dlo sa k souse la, ki ba w sa. Dlo k ap ponpe lòt bò a, se li menm k ap. Se li menm ki al la. Se dlo sa a ki travèse, ki ale. Diri sa yo an bòn sante paske yo jwenn dlo. Wè, paske yo jwenn dlo a. Nan konbyen tan diri sa yo pral. Sa nan 22 jou mèt vin koupe l. Waw. Paske tout diri sa a nèt ta dwe ap sòti si l te gen tout dlo l ladan l. Men se yon diri ki ekstrèmeman an danje piske, tu vois, Se pa jwenn kantite dlo li bezwen. Non, non. Sa dwe gen dlo anba l k ap an pèmanans. Aprè konbyen tan, pa egzanp, lè nou fin rekòlte, nou pral plante ankò? Ou pran 10 jou pou w reyadapte w avèk bagay yo. Tankou w wè lòt bò a la, yon traktè kanpe la, se yon lak mwen gen la. Lak sa a, m rantre dlo, menm dlo ke m sòti nan chan an avè l lan, m rejete l nan lak la, kounye a m rerale l ankò, mwen remonte avè l atravè ponp ke m retire l nan lak la pou m voye l la. Men èske gen ase, etid nou fè, èske gen ase dlo anba tè a? Ah wi, wi. On parle d'une plaine, la plaine de Maribault, se dlo, nou gen plis dlo pase la République Dominicaine anba tè nou. E se ki sa k fè ke nou pa ka eksplwate dlo? Paske fò gen foraj, fò gen pwi, fò gen sistèm solè. Ah, ou mande lajan, envestisman. Anpil lajan, envestisman, moun ki konprann. Yon ti moulen ke m enstale la pou sèvi, pou desèvi ti machann. Donk diri sa yo se diri ki poko moulen? Se diri ki poko moulen. Donk m gen yon ti moulen ki fonksyone la pou ti machann yo. Paske. Men pwodui final la, e se nan yon sak ki make Jakito. Sa se lòt diri pa m ki fèt, ki pa pou ti machann nan. Ti machann nan lè l vin woule la, li ala diri l li vann li an vrak. Nèg sa yo vin pou travay. Kòman w ye? Ou wè ti moulen sa yo, se de ti moulen ki woule, tout sa yo se pil diri lòt machann. Piske tout ti machann yo, m ba yo sèvis tou. Donk pou pèmèt ke yo travay, yo pa gen anpil diri pou ka woule nan gwo moulen an. Men ti diri sa yo se 50 sak, se 100 sak, se 25 sak, donk yo sèvi nan ti moulen sa yo pou y al vann an vrak nan mache piblik. Tu vois, donk la ferme agricole de Mirande okipe l de moun sa yo tou. Waw! Donk gon pati nan diri ki fèt bò isi a la ki ale dirèkteman nan mache piblik yo, an vrak. Moun yo vann yo pa gode, pa mamit. Lè gen mache Wanament, lè gen mache Opèch, lè gen mache Sen Rafayèl. Donk, gen anpil diri ou wè k ap vann nan mache a, se la yo sòti, se nan fèm Jakito a yo sòti. Bon, ou p ap wè mak sou yo, ou p ap wè sak. Non, yo nan men machann yo. Se la yo fè yo. Wè. Wè. Waw.